Bonjou, bonswa, sa depan de a lè w ap gade videyo sa. Mon nom c'est Régis Wilno, bienvenue sur Wilno Production. Se toujou yon plezi pou mwen pou ke vrèman m ka pataje avèk nou des choses très importantes et très intéressantes ke ou dwe konnen. Jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab evite moun pran foto w sou Facebook, se sèl ou menm ki gen dwa a gade foto sa. Donk, n ap pran yon ti poz tou kout, n ap tounen. Anfèt, nou bèl e byen retounen vrèman pou ke vrèman nou kapab montre w kòman oubyen kijan ou kapab e egzakteman e kache foto w sou Facebook, se sèl ou menm sèlman k ap gen dwa wè foto sa. Donk pou fè sa byen rapid, n ap monte sou Face la. M ap itilize 2 kont pou m kapab fè sa. Donk m ap itilize, m ap klike sou premye kont lan. Ok, m ap klike sou premye kont lan. Apre sa, m ap klike sou 3 ti trè ke nou wè anlè a ki se paramèt. Se paramèt. Epi, m ap antre sou non m dirèkteman. La, mwen antre sou non m. Epi, m ap desann anba, m pral nan foto. La, lè n ap gade anlè a la, nou wè photo de vous, téléchargement, album. M ap klike sou téléchargement. Donk, m pral egzakteman kache kèk foto. E, pa egzanp, m ap pran foto sa. M ap pran foto sa, mwen di kèt, mwen renmen foto sa, m pa vle pèsòn moun wè l, se mwen k ap gen dwa sèlman wè foto sa. Ebyen, m ap klike nan 3 ti pwen ki anlè a. Apre sa, m pral nan mo modifier la confidentialité. Donk, si m tape, pa egzanp la, n ap gade nou wè se piblik, ami, ami sof, si m peze la se ami spesifik, moi uniquement. Pa egzanp, si m ap pibliye foto a, si e piblik, sètadi tout moun kapab wè l, si se ami sou Facebook, se sèlman moun, zanmi ke m gen sou Facebook ki kapab wè l. Ebyen, si m klike sou moi uniquement, donk se sèl mwen menm k ap gen aksè wè foto sa, pèsòn moun p ap kapab wè l. Donk, m ap pran yon dezyèm egzanp ankò. Donk, m ap pran foto sa ankò, m ap fè menm bagay la. M ap klike nan 3 ti pwen anlè a. Epi m prale nan modifier la confidentialité. Epi, jan ke m te gentan fè l la, donk, jan ke m te gentan fè l la, m ap fè se voir plus, epi m ap klike sou moi uniquement. Epi m ap retounen ankò. Donk, m ap pran yon dènye foto pou m fini. M ap pran yon dènye foto. Ok, m renmen foto sa, m di kèt m pral kache foto sa. M pral, se sèl mwen k ap gen aksè wè foto sa. Donk, m te gentan fè l deja, moi uniquement. Donk, se sou moi uniquement n ap klike. Ok. Ok, w ap fè se, w ap klike sou moi uniquement. Donk, men 3 foto ke mwen di se sèl mwen k ap gen aksè wè yo, pèsòn moun p ap gen aksè. Se foto sa. Epi dezyèmman, foto sa. Epi twazyèmman, foto sa. Donk, 3 foto sa yo, moun p ap gen aksè a wè yo. Donk, nou pral fè yon nou pral demontre sa n di an. Pou n demontre sa n di an, sètadi nou prale nan dezyèm kont lan. Ok, m ap klike sou paramèt, epi m ap dekonekte sou premye kont lan. Epi m ap konekte sou dezyèm kont lan. Ok, m ap klike sou 3 ti trè a ki se paramèt. Epi m ap antre sou non m ki se Wilno Régis. Epi m ap desann, m ap klike sou tous les amis. Tous les amis. M pral chèche non m. M pral chèche non m la sou kont sa. M pral chèche l. Kòm se W, n ap pran yon ti tan. Donk, mwen pote titoryèl sa pou nou, se pou moun ki pè met foto yo sou Facebook. Nou konnen ke nan mond sa ke n ap viv lan pou le moman la, gen moun ki gen dwa pran foto sou Facebook epi al fè malfezan avèk foto. Se sa k fè nou wè gen anpil moun ki pa poste foto sou Facebook. Donk, avèk videyo sa, ou ka toujou poste foto sou Facebook, men ou kapab, aprè sa w fin swiv oubyen aprè demach, aprè pwosesis ke w fin swiv lan la, ou kapab toujou poste foto sou Facebook, men se sèl ou menm sèlman ki ka gen aksè wè l, pèsòn moun p ap kapab wè l. Ok, pèsòn moun p ap kapab wè foto a, e sèl ou menm sèlman k ap kapab wè foto sa. Donk, titoryèl sa li vrèman, li enpòtan. Li enpòtan paske gen moun ki pè vrèman poste foto yo sou Facebook. Donk, aprè sa, ou ka toujou poste l, men se sèl ou menm sèlman k ap gen aksè wè foto a. W ap swiv pwosesis yo, w ap fè sa m fè nan videyo a, epi w ap wè ke pèsòn moun p ap kapab wè foto w, e sèl ou menm k ap gen aksè wè foto w. Donk, men ni, men sou kont ke mwen sot kache foto m nan, m ap antre sou li. M ap antre. Epi m pral desann nan foto. M pral desann nan foto. La, jan nou wè anlè a, foto de Bruno, téléchargement. M ap klike sou téléchargement. N ap gade pou n wè la, gade byen, gade byen pou n wè èske foto m sot kache yo, èske nou wè yo la. Gade yo byen pou n wè. N ap wè nou p ap wè yo la. Paske m sot kache yo, se sèl mwen ki ap gen aksè wè foto sa yo. Donk, m desann vrèman jis anba pou nou. M desann vrèman jis anba pou n pa di m nan fwod, pou n pa di, donk, sa m fè a pa bon. M desann jis anba pou m montre nou vrèman e foto sa m sot kache a. Donk, pèsòn moun p ap kapab wè yo. M ap gade yo ankò, m ap redesann ankò pou n byen gade pou n wè èske nou wè foto sa yo ke mwen sot kache a, pou moun pa wè yo. Donk, n ap gade byen la, nou pa wè yo. Epi, m ap retounen ankò nan premye kont lan pou m montre nou men foto ke mwen sot kache, mwen sot sere, oubyen se sèl mwen ki ap gen aksè avèk foto sa yo. Donk, titoryèl sa se yon titoryèl ki bèl li ye. Donk, m panse ke si w renmen l, ou kapab toujou pataje l avèk zanmi w. Ok, ou kapab toujou pataje videyo sa avèk zanmi w, yon zanmi oubyen yon fanmi w. Si ou potko abòne avèk chanèl lan, donk ou kapab toujou fè sa. E pa bliye like videyo nou yo. M pral klike sou premye kont ke m te sere foto m yo. Ok, m klike sou paramèt lan la. Apre sa, m ap klike sou non m. M ap klike sou non m. Epi, mwen prale nan foto. M prale nan téléchargement. Vwala. E, non, e pa t sou kont sa, e pa t sou kont sa ke, e pa t sou kont sa ke mwen te sere foto an. Se sou kont sa. Ok. E pa t sou kont sa mwen te sere foto m nan. Ok, se sou sa ke m te sere, ke m te kache foto a. Ok. M ap klike sou paramèt, epi m ap antre sou non m la, epi m pral desann nan foto. M pral desann nan foto, epi m ap klike sou telechajman. Men foto m sot ka, men foto m te kache yo. Se sa, ok, sa, epi foto sa, avèk foto sa. Desann jis anba foto sa. Donk se yo ke mwen te kache, donk mwen fon fason se sèl mwen menm ki pou wè foto sa, pèsòn moun p ap kapab wè l. Konsa tou nou gen dwa deside fè sa pou tout foto ke n gen sou Facebook, lè moun moute sou Facebook yo p ap wè l. Donk ou menm lè w moute w ap wè foto a. Ou kapab fè pou tout foto ou genyen sou Facebook pou moun pa wè foto w, ou menm sèlman k ap genyen opòtinite pou wè foto sa. Donk se te yon plezi pou mwen. Donk nou gen pou nou wè ankò pou yon lòt pi bèl.